Ladies and gentlemen, please welcome your host, Darlene Guerrier! Bertine Pierre! Jodly Delia! Bonjou, bonswa tout moun ki branche sou Off Limit. Jou an rive sou nou, Christmas rive, Nowèl, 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 Nowèl. N ap kòmanse pou n di tout moun Joyeux Noël. Joyeux Noël. Menm si nou konnen Nwèl la pa menm jan ane sa a, men kanmenm, nou wè l. Nwèl la toujou joyeux, because se nan kè w l ap soti dabò, ok? Paske si ke ou gen chans ou vivan ou la, sa se yon gwo kado li ye, lavi. Sante. Ou gen sante. Epi apre sa, lajan dèyè l, pa vre? Paske sante a vin avan. Lajan vin apre. Sante a vin avan, son lajan vin apre. Apre sante a, ou konnen fò w gen ti kòb la. Fò w gen tchotcho, pa gen wè se lajan. So, medam, kòman nou ye? Avec Jésus, tout va bien. Tout va bien. Joyeux Noël à nous. Joyeux Noël. M tèlman kontan, malgre m konnen m p ap ka selebre Nowèl lan jan ke m konn abitye selebre avèk fanmi mwen, men m konnen sa p ap tèlman fè yon gwo defo sou mwen paske m konnen sante an li vini avan, prekosyon an, nou pa ka meprize sa. Malgre nou la, nou pa gen sipi an, nou pa gen mask nan, nou pa gen hand sanitizers, nou pratike sa, ok? I do it every day, I do it by the minute, I know you guys do it as well. Yes, yes. So la, e n ap di nou tou, Paske nou la, nou teste. Chak 2 semèn, chak 3 semèn, nou teste. Paske travay nou, nou oblije fè l, e pwoteksyon nou la tou, nou oblije fè l. Nou pa prezante sa a chak segonn, pa ou, avèk ou menm k ap gade emisyon an, men se yon bagay ke nou fè. Pa neglije l ou menm pou fè l tou. Toujou mete mask, toujou mete, pase hand sanitizers, mete glove lè w al fè gaz. Epi si pye an, respekte l. Respekte l. That's it. Epi lave men w. Lave men w. Lave men w anpil, anpil. Yeah, paske lè w lakay ou pa bezwen itilize hand sanitizer a. Lave men w. Lave men w. Dlo a pi pre w ke hand sanitizer. Bon, lave men w. Ann di yon ti bagay byen nan lave men an. Lè w di lave men, e pa tout moun ki ka lave men yo, ki konn kijan pou lave men yo. W ap fè yon ide, gen moun ki jis pran savon an epi fè l konsa, epi yo mete dlo epi that's it. Lè w ap lave men w, se pou w lave men w. Go in between you guys. In between. Your nails. You have to do it. Time. You need time. You can sing happy birthday. You can, happy birthday or count from 25 backwards. Take your time, you guys. Do it. Lave men an byen lave, epi rinse li, epi seche l. So nou oblije di yo sa paske gen moun ki pa konn lave men yo. Sa se yon fenomèn ke li ye. So donk, ann nou pale de chanjman ki gen ane sa. Nou tout deja konnen ki fen 2020 an fè ansanm avèk nou. Li endikape nou pou anpil bagay ke nou te konn fè, nou pa ka fè ankò. Egzakteman. E fèt Nowèl se youn nan fèt anpil, anpil fanmi. Yes, se pou fanmi, yes, egzakteman. Selebre l. Epi ane sa, se byen domaj, nou pa ka vrèman, gen anpil moun ki gen fanmi yo tankou nan lòt state oubyen lòt kote ke yo pa ka vwayaje. Yo pa ka vwayaje al pase Nwèl la avèk fanmi yo. Men kanmenm, n ap priye ke lòt ane sa ap diferan. E n ap di mèsi Bondye paske nou menm nou la. Moun nan gen dwa nan menm state la avèk ou tou, ou pa ka selebre avèk. Yeah, egzakteman. Paske nou pa, ou pa kab reyini anpil moun. Kijan w ap selebre Nowèl pa w lan? Nwèl pa m nan. I wanna know. Kijan w ap selebre pa w lan? Nwèl pa m nan, m ap selebre l avèk lajwa. Ou konnen, pou mwen menm, Nwèl se lajwa, se lafèt lagete. Se youn nan fèt mwen renmen apre birthday m. Apre dat mwen te mete, Bondye mete m sou tè a, se youn nan fèt depi m piti m renmen. M toujou renmen mete yon rad nèf pou Christmas, yon rad nèf pou New Year. Li te mèt se yon chemiz de nuit, fò m mete yon bagay nèf sou mwen kanmenm. Depi m te timoun jiskaske m vin granmoun. Sa vle di ke m ap fete l avèk Jezi. M ap fete l. Kòman w ap selebre Nowèl? Bon, n ap selebre avèk fanmi nou, lakay, sa nou gen lakay yo. Wi, n ap selebre avèk fanmi sa nou gen lakay la, paske nou pa ka vwayaje al nan lòt kote pou n al rankontre avèk lòt fanmi. Paske jan n konnen deja yo pa vle anpil moun rasanble dekwa pou maladi a pa fè plis efè de jan l ap fè a deja. Li gentan byen bad deja, nou pa ka ankouraje pou l ta, ou konprann? Bon, mwen menm m ap selebre Nowèl pa m nan jan ke m fè l chak ane. E fèt mwen se toujou jou Thanksgiving, jou avan Thanksgiving oubyen jou aprè Thanksgiving. So, Nowèl pa m kòmanse jou fèt mwen. Jou anvan fèt mwen an, mwen monte ab Nowèl mwen avèk pitit mwen. Chak ane m toujou fè sa. E m kòmanse selebre paske m feel like m pa bezwen yon grenn jou pou m di Bondye mèsi. M pa bezwen yon grenn jou pou m selebre avèk lajwa paske mwen menm kòm yon mè, ok, de fanmi k ap leve 3 pitit fi, m pran fyète ladan l pou m ap gade etap pitit mwen yo, ok, yonn gen 18, 17, 4 an, m fyè de tèt mwen e m p ap fè l san Letènèl. E avèk li, avèk kouraj ke l ban mwen, avèk sante ke mwen genyen, so m toujou di l mèsi e m toujou selebre. Pou mwen menm se sa, se sa ki selebrasyon an. So donk, m ap selebre l avèk manman m, papa m, 3 pitit fi m yo, epi lajwa nan kè m. Epi pou byen di w tou, ou fete chak jou. Every day. Ou sipoze fete chak jou. Every day. Chak jou ou leve nan lavi ou se yon fèt li ye. Exactement. Paske gen moun k al dòmi k pa leve. Ou sitou sa k ap pase nan moman sa a. So sitou sa, si w dòmi ou leve, bat bravo. Wi. Bat bravo pou lavi. Nou anpil moun ki dòmi k pa leve. Ane sa a. Exactement. That's it. So ane sa a, Ki kado ou resevwa oubyen ou anvi resevwa k ap add up pou tout kado ou ta renmen gen nan vi w? Tan tan tan! Bon m tande nou. Sa mande reflechi. Sèvi avè m mwen tankou mwen menm se Pè Nwèl la menm n ap pale avè m. Sa mande reflechi. Bon, sa m te ka mande, se yon bagay ki enposib. Li enposib pou nou. Li enposib pou nou. Mwen m ta byen renmen pou maladi sa pa la ankò. Exactement. Oh my God. Exactement. You have my thoughts. Yes. You are exactly where I was coming from. Exactement. This is the one biggest gift what I want. God gonna give us. Non, se Bondye sèlman ki ka ba nou sa. Maladi sa se pi gwo pwoblèm ki te ka egziste. Yon moun ou pa bezwen mande yon machin, ou gon machin pou woule deja, ou gon kote pou dòmi deja, Bondye ba w yon ti kòb pou manje, ok? Kounye a la nou bezwen lapè. Paske nou vin, lè w mete mask la nan figi w, ou santi w pa ka, ou gon pwoblèm. It's hard. It's hard, but fò nou fè l kanmenm. Yes, yes. Se kado sa sèlman. Se yon obligasyon. So donk, pa bliye, w ap swiv Off Limits, yon emisyon k ap antre anndan lakay ou chak mèkredi e dimanch. Pa vre? Ou menm ki ta renmen ale gade emisyon sa a, emisyon ou potko wè deja, ale sou YouTube, we there. So, ou gen dwa regade lòt yo, ou gen dwa prepare pou sa w pral gade an, epi get to know us. Nou chak la gen yon pèsonalite ki diferan. So, get to know us. M renmen sa, m renmen entèraksyon avèk fanatik yo. I like that. Avan nou kontinye, n ap pran yon break epi n ap retounen. Ret branche. W ap gade BCN, Boston Caribbean Network. Welcome back everyone, don't forget w ap swiv Off Limit e se avèk yon gwo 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 plezi, grand kè, lajwa, bote ke m ap envite nou, special guest ke nou gen avè nou an, se the one and only Père Noël Ayisyen! Ayisyen! Li ye deja! Toujou! So bonswa, bonswa Papa Noël pa nou, peyi nou, lan kè nou, kòman w ye? Ou sou Off Limits. Bon, enben, m ap salye tout moun, tout telespektatè Boston e nan lemonn antye, m sipoze, k ap koute nou la, epi m di nou bonswa tou, m kontan rankontre nou jodi a. Se yon plezi, Papa Nwèl, pou nou avèk ou, paske depi lontan, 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 e ke m ap tande ou te vrèman jèn, Ou vin granmoun nan Tonton Nwèl apre 50 an, se pa yon ti bagay ki piti. M potko menm fèt non. But Papa Nwèl, etan done ke nan moman sa nou ye la, se nan Nwèl nou ye, se yon fèt jwa, gete li ye. But mwen menm mwen gen yon ti kesyon tou piti m ap poze w avan ke pou n antre nan sijè Nwèl la. E ke mwen konnen Junior Metellus se yon gwo moun li te ye pou ou nan sektè sinema a. Kòman w te resevwa lanmò Junior lè w pran nouvèl sa a? Bon, se te yon sipriz, m ta di dezagreyab e vrèman inatandi. Paske Junior se te yon, m ta di se yon komedyen, yon aktè ki te gen anpil, anpil talan, ki t ap vin youn nan gwo vedèt de sinema ayisyen, wè. Epi bon, ou konnen bagay sa yo pa gen klaksonn, pèsonn pa ta ka atann yon bagay konsa, misye pa t malad vreman, dimwens ke m pa t konnen ke l te malad, wè. E se yon moun ki rele m ki di mwen, bon, nou pa t vle di w sa, etsetera, m di men, epi se lè sa yo di m ke misye, epi m al verifye vreman, epi yo wè se tout bon. Men se vreman domaj pou le cinéma haïtien. E byen ke m pa konnen, an tèm de sinema ayisyen, m panse ke yon ti jan ralanti depi ces derniers temps. Anfen, selon mwen menm an Ayiti, m pa konn si lòt bò, si gen anpil fim ayisyen k ap fèt, men m pa gen tèlman nouvèl ke gen tèlman aktivite nan depatman sa a, nan seksyon sa a. Men vrèman, se te yon pèt pou sinema ayisyen. Junior Metellus se te yon aktè trè, trè, trè konpetan ki te gen anpil, anpil, anpil talan vrèman. Ok, so menm kesyon ke mwen menm mwen ta anvi poze w, se tankou gen anpil move bagay oubyen m pa ka di move bagay, bagay ki tris, ok, ki vrèman sad ke nou sot pale la, men epòk Nowèl pou fen dane an, anpil moun toujou gen tristès nan kè yo, kote gen anpil moun k ap pran kab yo pou yo ka gen lajwa, pou yo bay, pou yo resevwa. Kòm Pè Nowèl Dayiti, kijan ou menm ou selebre fèt sa anndan lakay pa w? Bon, mwen menm, m bay tout moun lakay mwen abitid, dabò si w ap gade dèyè do m nan, w ap wè gen yon sapen, se pa yon bagay atifisyèl. Mwen toujou achte yon sapen natirèl. Toujou, paske mwen toujou boule l tou le 6 janvye, avèk tout timoun yo, tout moun nan fanmi an, se kòmsi vin yon tradisyon kounye a, wè. Donk, nou toujou fè an sòt ke l dekore selon jan mizik la di l la tou. Epi, bon, Nwèl se Nwèl, kèlkeswa dans le monde entier. Pou mwen menm, Nwèl se yon fèt, m ta di espirityèl, trè misteryez nan yon sèten sans, men ke mwen renmen depi m piti, wè. E se poutèt sa m te ekri istwa Ab de Nwèl la, ki se yon istwa de siksè. E dabò, se te pou ranplase Mon beau sapin ke tout Ayisyen t ap chante, men ki pa t reflete vreman, m ta di, Nwèl ann Ayiti jan nou viv li. E sitou, se yon istwa, se yon Ab de Nwèl k ap rakonte ke li pare tèt li pou lè y ap vin chwazi sapen yo lan forè dèpen, ke se li menm yo chwazi paske te anfòm, paske rèv li se te al lan salon pou yo dekore l jan n ap gade la a kounye a la, wè. Menm si l pase mizè, desann sou do kamyon, li pran lafimen, li pran solèy, li pran lapui de lè, etsetera, paske l soti lwen. Men, pi gwo bagay ki rive l nan vi l, se ke li vin jan l ye la a nan salon Kawmon, yo byen dekore l, yo mete boul, yo gen limyè, ti Jezi anba pye l, epi sa k pase apre a, bon, sa pa enterese l paske chak ane li reviv e li tounen chak ane. Ok, yon lòt bagay ankò mwen menm, lè ke mwen m te piti, m pap di laj mwen, but m in between, m in between, e dènye pitit mwen gen 4 an, e moman ke m te viv lè m te konn ap tande chante Nowèl pa w, se li menm mwen fè l ap viv. So m panse tradisyon sa li viv avè nou, li pran etap e dè etap, paske m pa rete sèlman sa ke mwen menm m te fè eksperyans lè m te piti, m pase l avèk pitit mwen ki k ap chante l anndan lakay, k ap danse, e malgre ou sot selebre tout ane sa yo. Ki enpak sa gen pou ou kòm yon atis, pou gade travay ke ou te fè rete vivan de nos jours, kote tout moun ka selebre tankou fèt met chante sa deyò? Bon, se yon bagay vrèman ekstraòdinè paske bon, lè m te fè chante sa a, m pa ta ka sipoze ke li te pral gen enpak sa, ke tout moun ta pral renmen l, ke se yon bagay jodi a efektivman m te okouran ke gen anpil moun ki montre pitit yo chante a nan de lekòl Ozetazini, New York patikilyèman, gen de lekòl yo montre timoun yo chante a, m kwè ke Boston sa fèt tou. E m ap di w ke menm ann Ayiti, pa egzanp, si m ap netwaye soulye m, chen an leve tèt li, li wè se mwen menm, li kòmanse chante, se mwen ap netwaye, se mwen ap netwaye. Si m ap met gaz nan machin mwen, moun k ap met gaz nan tank la, l gade l wè se mwen, li di, o, pè a, epi l kòmanse chante, se mwen ap netwaye. Epi, m te nan yon cha kanaval, yon lè m met tèt mwen deyò pou m vide dlo sou tèt mwen paske te fè cho. Epi jenerasyon jèn ki sou beton an, jan yo di atè a, lè yo wè m, yo kòmanse chante Se mwen ap de Nwèl. So, m di, waw, bon, se yon chante vreman ki pa pou mwen ankò. E m byen kontan se yon chante ke m ta kab ajoute nan patrimwàn kiltirèl Nwèl ayisyen, paske anvan mwen te gen, pa t gen tèlman moun ki te fè chante Nwèl. M kwè Raoul Guillaume fè yon sipèb chante Nwèl ki rele Noël de l'orphelin. Epi apre sa, lòt Nwèl yo, se te de Nwèl ke yo tradui de langlè o kreyòl, wè. Se te de chante k ap pale de White Christmas ke y ap mete an kreyòl. Donk, nou pa gen White Christmas ann Ayiti. M konnen n ap pran ti nèj pa nou la lòt bò a, m pa konnen. Men isi a, se pa menm anbyans sa, ou konprann? E se sa m te eseye tradui nan tout chante Nwèl ke m fè, yo toujou gon istwa dèyè yo. Tankou, pa egzanp, Nwèl la rive, se tankou se yon reveyon ke m ape rakonte, wè. Timoun y ap voye al dòmi a minui pou tonton Nwèl pral pase, timoun ki t ap fè kòmsi y ap dòmi, pou yo wè si se vre. Tout istwa sa. Anfèt, chak bagay ki gen nan Nwèl la, m te itilize l kòm yon tèm, kòmsi m fè yon chante Nwèl. Men m pa ta panse ke l ta pral gen siksè sa, onètman, m fè yon chante ki pa konplike, e ki senp, men m panse ke petèt ke lefèt ke se yon istwa, se yon de Nwèl k ap pale, k ap rakonte, petèt ke se sa ki touche moun yo tou, m pa konnen. Ok, bon, tonton Papa Nwèl, mwen gen yon kesyon pou ou. M ap mande w, kòman w santi w, paske aprè 50 an nan w ap fè nan travay ou ye nan Ayiti an, m kwè ke gen anpil timoun, gen anpil granmoun, m kapab di espesyalman pou mwen menm, se chante Nwèl ou yo ki toujou fè m santi ke mwen nan tan Nwèl. M kapab di se chante w yo prèske tout lòt moun ap swiv pou yo fè chante Nwèl. Kòman, nan moman sa a kounye a, kòman w santi w pou w wè w gen anpil moun k ap swiv ou, gen anpil moun ki renmen tande chante yo? Paske sa se enspirasyon pa w yo ye. Kòman w santi w menm nan moman sa a? Bon, m santi mwen vrèman humble epi onore ofèt ke yo fè yon bagay konsa mwen, wè. Tankou dènye bagay ke timoun yo fè la, le 17 la, se te yon bagay vrèman fenomenal. Dabò, se sèl show de Nwèl m ta di ki te gen an Ayiti. M pale de show de Nwèl, paske gen kèk tan ke pa gen sa an Ayiti ditou. Te konn fè sa lontan, mwen menm ak Carole Demesmin, te konn fè de show nan Rex la, pou moun te vin asiste yon spektak de Nwèl, men apre sa, m pa kwè te tèlman gen sa ankò. Jiska sa nou fè a, sa ti mesye yo fè la dènyèman. Epi, bon, vrèman, sa se te yon evenman espesyal. E te gen yon bagay inik m ta ka di lan bagay sa, se ke m te retwouve m sou stage la avèk 3 pitit mwen yo, epi pitit pitit mwen yo tou, an menm tan. Tout fanmi m te sou stage la, ou wè. Se yon bagay ki ra, m panse ke se yon bagay ke pa gen anpil moun ki gen plezi sa, m ta di privilèj sa, donk m di Bondye mèsi paske se vrèman yon bagay inik. Se te yon evènman espesyal tou, wè. E tout atis yo ki ede mwen, ki vin fè fèt avèk mwen, e m santi yo fè l avèk anpil lanmou nan kè yo, avèk anpil respè, yo pwouve m sa paske yo pa peye yon senk kòb pou yo vin patisipe nan fèt la. Yo di, a, depi se pou Lyonel, y ap fè l. E finalman, lè espektak la fini, yo vin sou stage, yo tèlman, m ta di, hug me, jan yo di a, yo ban m akolad, yo di, y ap di m nan zòrèy yo renmen m, mèsi, etsetera, jan m, kòmsi m ouvè pòt pou yo, etsetera. Ofèt, m te fè chante Nwèl yo tou, pou m di n laverite, se paske m te gen enpresyon ke, an tèm de mizik de dans, e pa t gen tèlman òkès sa yo ki te fè mizik Nwèl, kòmsi yo panse ke petèt li pa t posib, m pa konnen. Alò ke m t ap tande mizik Nwèl nan tout ritm, nan tout lòt peyi. Donk, m te deside ekri de Nwèl an konpa dirèk, ou wè, ke moun yo, e se konsa ke lòt òkès vin fè chante Nwèl yo, ki trè bèl dayè. E nou gen yon panopli, m ta di, de chante Nwèl kounye a, ke tout òkès ayisyen yo fè chante Nwèl. E se yon bèl bagay. Paske sezon Nwèl la, li pa long. Aprè le 25 desanm, an prensip, li fini. E li ta kòmanse, m ta di ke premye septanm ta dwe lè pou moun kòmanse kreye yon anbyans Nwèl, paske li pa gen anpil jou, ou konprann? Donk, se konsa m panse l. Ok. Yon lòt kesyon m gen pou ou. Petèt sa gen nenpòt 5 jou, m kwè, chante Arbre de Noël lan te pran lari avèk nouvo atis. Kijan w te, èske se ou menm ki te an chaj seleksyon sa a pou seleksyone kiyès k ap patisipe? E si se te ou, pouki se yo menm ou te chwazi? Epi lòt volè an se, ok, eksperyans sa a, ou reviv li nan 2020 an, kijan w te santi w? Ok, e fò m di w, m te fè eksperyans sa deja, paske Michael te deja transfòme l, m sonje yon mizik te kon jan mete rap ladan li. E anpil moun te kouri dèyè m, yo di, pa kite, ou fè kite ti nonm nan pran chante sa pou l fè sa avèk li. Mwen di yo, bon, ekoute, se konsa ke jenerasyon kounye a fè, ke chante a rive sou yo, sa pa deranje m. E m panse sa pa deranje vèsyon orijinal la non plis tou. Men, e sa, e ofèt, direksyon atistik mizikal de pwojè sa, se Michael, Mikaben. Se sou direksyon msye sa te, se msye ki fè l, se msye kontakte mizisyen yo, se msye ki chwazi moun yo, ki konnen ke tèl mizik ta pral avèk tèl chantè, etsetera. Donk, msye fè yon travay kolosal, paske fò msye te kontakte de atis lòt bò, tande mizik yo byen, paske bon, li konnen yo depi l piti, men wè kiyès chante, ki chantè vrèman kapab e pi byen rantre nan chante a, paske lè w ap chante yon chante, fò w antre ladan pou w ka transmèt emosyon yo, wè. E misye fè yon travay sipèb. Mélodie, pitit fi m nan tou, se te yon komite, se te Ti Lyonel, Mélodie, Michael, se yo 3 a. E se yon pwojè paretil, m vin aprann apre ke yo genyen depi 5 an, y ap karese pwojè pou yo fè l. Epi ane sa, Ti Lyonel di, m pa bezwen konnen, kovid pa kovid, n ap fè l kanmenm. E se konsa ke pwojè a derape. E an 3 mwa, m ta di yo reyalize sa. M panse ke se yon bagay vrèman inik, se yon bagay fenomenal. Yo travay anpil, yo pran anpil presyon. E bon, antouka, yo reyalize sa yo te vle fè a, e m panse ke se yon egzanp. Mentnan, gon lòt egzanp tire de sa, se ke se yon egzanp de solidarite de atis sa yo, tout atis ayisyen sa yo ki mete tèt yo ansanm pou bay yon bèl fèt konsa, e yo tout vrèman, gen youn ki vini avèk yon twofe li pote pou mwen espesyalman. Mwen kwè se Kenny D'Haiti ki fè sa. M remèsye misye anpil. E m remèsye dayè tout atis te patisipe yo, paske yo te met tout kè yo nan pwojè sa, e sa fè m anpil plezi. M panse se konsa nou ta dwe viv. De toute façon, l'union fait la force. Bon, nou sot pale de 17 desanm, men e pa tout moun ki konnen ki sa k te pase jou sa. Èske w ka, tankou, raple moun yo de ki sa k te pase nan jou sa? Defoule jou sa. Yeah. Ok. Bon, le 17 desanm, te gen yon sware Taraz, ki kòmanse vè 8 è, 8 è edmi, ki fini petèt a 11 è edmi, kote ke mwen konpoze 30 chante Nwèl. Men sa Michaël ak Ti Lyonel Melody te fè, yo pran 25 nan chante sa yo, yo remanye yo, yo rafrechi yo, si m ta ka di konsa. Yo vin ba yo de nouvo ritm, nouvèl koulè, de nouvèl nyans, e yo chwazi de lòt moun ki chante l. Ofèt, m te sanse yon envite pou m al gade e tout lòt atis yo k ap pèfòme nan mizik yo. Men apre sa, gen moun ki di, a, misye pa ka pa chante non. Bon, se konsa m vin chante twa kat chante. Men, epi, wi. Men mwen suiv enpe ladan e yo pase yon dokimantè tou, sa m pa t okouran vrèman, yon dokimantè sou vi mwen, etsetera. Epi, Arbre de Noël la menm, m ka di nou depi ke mizik sa sòti, nouvèl vèsyon an, m wè tout jèn sa yo k ap pèfòme ladan e yo te kontan fè li, yo fè l byen tou, fò m di n sa. Yo te santi yo nan po yo, petèt ke mizik la te touche yo tou. Petèt ke, jan m t ap di talè, yo te konn tande paran yo, paske gen anpil moun ki di mwen ke pou yo menm, toutotan yo pa tande Arbre de Noël, se poko Nwèl pou yo. Se sa m konnen gen anpil moun di. Donk, se yon bèl bagay, m santi m, m oblije santi m enb nan sans sa, paske fò w fè atansyon lè w gen yon karyè kòmsi chantè pou tèt ou pa vin twò gwo. Ou konprann? Non, mizik sa, se li pa twò bon. Pito ret senp, rete enb, epi fò w aksepte, bon, se yon don li ye, wè, paske m konpoze 30 chante Nwèl, m pa kwè gen anpil moun ki konpoze 30 chante Nwèl. Moun mwen konnen ki fè plis chante Nwèl apre m, se Michael. Michael fè 10 chante Nwèl, men apre sa, m pa konn moun ki fè anpil lòt, ou wè. Donk, se yon don, paske, bon, m pa konnen. Èske pral gen yon 31èm? Mwen pa konnen. Fò m di w gen chante Nwèl ke m pèdi tou. M te konpoze yon chante Nwèl pou le 12 janvye, lè te gen tranblemanntè a, kote se yon ti bonòm ki t ap rakonte Tonton Nwèl ke li pa gen kay ankò, men se nan yon kanpman li ye. Sèl jan l ka rekonèt kay li, si l vle pot jwèt pou li, l ap wè yon fanal sou do kay la ki limen, l a konnen se la l rete, pou l pase pote yon ti kado pou li. Men m pèdi chante a. M pèdi fèy papye m te ekri nòt yo, m te ekri tèks la, m pa wè kote l fè ankò, so bon. Bon, sa pa fè anyen. Yon chante ke m pa ka di m pèdi l, m potko janm chante l vrèman. Ou konprann? Petèt ke l a tounen, petèt m a jwenn li si m ap fouye nan papye m ankò, m pa konnen. Ok, n ap di w mèsi paske ou reponn avèk tout kesyon sa yo epi ou bay anpil enfòmasyon ke tout moun k ap gade yo pa t konnen, pa t okouran. E m konnen gen anpil moun tou k ap poze tèt yo kesyon, ki videyo sa Darlène ap pale an? Ki nouvo videyo yo ta renmen gade li tou? So, n ap pran yon poz pou nou ka fè moun yo reviv e toujou viv e enjoy, renmen pou yo viv bèl epòk sa, bèl chante sa. Ann nou swiv nouvo videyo Pè Nwèl sa. desann lavil sou yon do kamyon. Fò w fè ti soufri avan w al nan salon. Lè jou Nwèl rive, si m byen abiye, se mwen ki pou fè ke Nwèl ou vin bèl. Danse mwen Happy Nwèl, se mwen Happy Nwèl, danse mwen Happy Nwèl, ki pou fè Nwèl ou bèl. Danse mwen Happy Nwèl, se mwen Happy Nwèl, danse mwen Happy Nwèl, ki pou fè Nwèl ou bèl. Jou 24 rive, fò m byen dekore. Met kilòt sou mwen, ou pa bezwen jennen. Mwen renmen limyè k ap limen tenyen. Ban m anpil limyè ak zetwal nan tèt mwen. Mete boul nan kè m, yo mèt tout koulè. Men pa bliye pye m yon ti mous pou chofe m. Met on ti Bondye, menm si an papye. Se sa ki pou fè ke Nwèl ou vin bèl. Danse mwen Happy Nwèl, se mwen Happy Nwèl, danse mwen Happy Nwèl, ki pou fè Nwèl ou bèl. Danse mwen Happy Nwèl, se mwen Happy Nwèl, danse mwen Happy Nwèl, ki pou fè Nwèl ou bèl. Lè Nwèl fin pase, jou lè wa rive. Mwen fin deseche, yo jete m nan dife. Men m fè sa pou m fè, m pa regrèt anyen. Yon Nwèl fin pase, yon lòt va tounen. Danse mwen Happy Nwèl, se mwen Happy Nwèl, danse mwen Happy Nwèl, ki pou fè Nwèl ou bèl. Danse mwen Happy Nwèl, se mwen Happy Nwèl, danse mwen Happy Nwèl, ki pou fè Nwèl ou bèl. Pa bliye w ap swiv Off Limits, yon emisyon ki pote plis ke kado Nowèl pou ou, paske gade kisa nou pote anndan lakay. Nou pote Papa Nowèl pou ou. Papa, e nou pa menm gen chimney menm. I know. So, what is next for you right now? Kisa ou gen k ap vini pou moun yo ka konnen? Sa w ta renmen pataje avèk nou? Bon, ok. De bagay enteresan m panse k ap vini, se ke anpil moun ap kapab gade show a nan jou k ap vini an sou Stream with Big O. Epi gen yon kofrè tou k ap sòti ki gen 55 chante Nwèl sou li. Oh, wow! L ap gen 30 chante, l ap gen 30 chante Nwèl mwen yo orijinal yo, plis 25 nan 30 yo ke yo remanye. Wow! So tout ane a ap Nwèl. Si yon moun ta vle pran l konsa. M pa konnen. M pa t ap mind. Men l ap enteresan pou moun gen chante sa yo. Ou gen dwa, sitou moun Boston, m pa konnen, lè w nan trafik, e w ap fè wout, ou gen kont tan pou tande kont mizik Nwèl ou, ou kreye anbyans Nwèl ou nan lespri w, nan kè w. Lakay yo. Moun ki se lakay, sitou moun ki fè anpil tan lakay yo, m se youn nan moun sa yo, m pa ka tann. Mezanmi, bagay sa se yon tèt chaje. Men an Ayiti, gras a Dye, bon, mwen moun yo sòti, mwen anpil pankat nan lari, bon, mwen menm gen de twa bagay m ap fè tou disi fen dane a, m pral chante plizyè kote, donk, bon, bagay la yon ti jan, m pa di li pa anye nou non, men li pa frape menm jan. Li pa frape pòt nou ase fò, paske. Egzakteman. Non, li pa frape, se pa ke pa genyen non, men moun pa mouri tèlman de li. Well, se avèk kè m. Kounye a m santi m gen 6 an. M santi m gen 6 an paske w ap pale, m ap gade w epi refren, tout bagay ap fredone nan tèt mwen, m anvi kanpe, m anvi danse, m anvi pran kado, m anvi ap Nwèl, m anvi tout. Ou ka kòmanse chante tou. I love it. Se youn nan epòk ke mwen menm mwen renmen ki toujou fè m vin desann pou m vin tankou yon ti bebe ankò paske la m ka di souplès lan, sajès lan, li pure, it is pure joy and I love it. I love every moment of it. M renmen fèt Nwèl. M renmen depi m ap pale yon moun de Lionel, epi moun nan pa raple kiyès, m annik chante chante a, m di se mwen ak de Nwèl, and they're like, oh, okay. Oh man. Well, thank you. Nou te enjoy ou te la avèk nou jodi a. Nou di w mèsi anpil. E Se mwen ki vrèman remèsye nou, m di nou mèsi anpil paske Mwen kontan rankontre n tou, dayè, jodi a. Epi bon, m ap di salye tout moun Boston, m di yo bonjou. Tou di nou jwaye Nowèl tou, medam. Epi tout rès Boston k ap gade nou la. N ap di w mèsi. Tou di nou jwaye Nowèl, paske ane a te yon ane ki te trè kout, se te yon ane de 6 mwa, m ta ka di. N ap di w mèsi tou, Tonton Nwèl, paske se premye fwa ke mwen wè ou, m ap gade w nan ekran an konsa kounye a m ap pale avèk ou. Fas a fas nan ekran. M pa kapab di fas a fas, egzakteman. Non, ke Zoom se fas a fas kounye a. Yes, paske mwen konn wè w nan televizyon, w ap chante, lè w ap mete bèl sout ou sou ou, m ap gade ou, m konn wè w. Bon, kounye a la, aktyèlman, m wè m ka poze w kesyon. Nou fè konesans la. Then, ou reponn mwen, sa vle di ke M ap di syans lan mèsi tou, paske se syans lan ki kapab ou rete Ayiti, then kounye a nou menm nou ka pale avèk ou, nou wè ou, nou poze w de kesyon, ok, e ke nou di w mèsi anpil di fèt ke w te antre anndan Off Limits pou vin pataje Nwèl la avèk nou, e ke sa ke n ap mande ou, pran de prekosyon Ayiti, paske nou konnen nan moman sa bagay yo vrèman di, e ke ou konnen. Ok, mèsi, mèsi poutèt konsèy ou bay, mèsi poutèt gete ou pote pou nou, e se pa sèlman nan okazyon Nwèl n ap refè konesans ankò, n ap rankontre ankò, e m ta swete pwochen fwa nou wè se fas a fas, nou ka kore, yes, nou ka kore. M ap byen kontan rankontre nou, medam, avèk plezi, se avèk plezi. Thank you, mèsi. Mèsi bokou. M di mil mèsi avèk ou menm ki ret branche, ki pa deplase pou swiv bèl segman sa ansanm avè nou. Nou te gen Pierre Noël, an jeneral, an gwo, tout kote, se pa an Ayiti sèlman. We love him so much. Ret branche, n ap tounen talè. Thank you very much. God bless you all. W ap gade BCN, Boston Caribbean Network. Mèsi tout moun paske nou te rete branche, men kounye a la nou pral moutre nou yon ti tradisyon, n ap voye nou back Ayiti pou n moutre nou kijan de jwèt nou konnen lontan lè se Nwèl nou te renmen jwe deyò, men kounye a teknoloji a vrèman vre se online nou jwe, nou pa vrèman nou pa vrèman gen kenbe ti tradisyon yo, men jodi a n ap n ap n ap fon ti n ap fon ti n ap fon ti retounen nan. Bring them back home. Egzakteman, n ap retounen nan jan nou te konn selebre Nwèl la. Epi. Pou nou kab montre timoun yo egzakteman, timoun ki fèt isit yo, ki pa konnen tradisyon nou gen Ayiti a, and then nou pral montre yo, pandan yo chita lakay yo nan moman sa a. Kisa yo ka fè? Kisa yo kapab fè? Anvan nou montre yo tradisyon sa a, ti jwèt sa a, gen anpil lòt jwèt nou te konn fè tou, lè ke nou te an Ayiti nan tan lontan. So, m panse youn nan bagay m te renmen, se te pran pay de fè zoom, epi pran pay de fè zoom nan, dewoule l, epi limen li, epi fè konsa avèk li. Lè w fè konsa avèk li, epi w wè ti dife yo ap vole. Sa se yon lòt fòm de pil etwal, but an lari, an dezòd. An dezòd, an dezòd, an dezòd. Paske non sèlman paran w pa vle kite w pran pay de fè an, pou de rezon, li danjere. Li danjere. Paske si bout pay de fè sa tonbe sou ou, l ap brile w. But lòt timoun ou tèktèk, tankou jan m te ye, ok, tout sa paran m di non pa fè, se yo m te toujou fè. E tout sa m pa t dwe fè, m te toujou anvi fè yo, because I wanna know, I wanna learn for myself. And then lè w wè lòt timoun ap fè li, ou gen tandans fè l tou. But pil etwal se te meyè bagay. E kapsil, se te youn nan bagay ki te bon tou. Lè w achte ti kapsil, e ou ka pran woulo an mete wòch ou frape l, pow! Oubyen si w gen zam nan, ou gen dwa dewoule l. Feu d'artifice bon tou. Feu d'artifice yo te bon tou. Epi nou te konn fè jwèt lakay kote nou gen, nou te fè raf, nou gen tab, nou vann, bagay sa yo, gen jwèt moun konn ap fè lè w pèdi, ou pèdi kòb lan lè w genyen, nou bay ti kado. E nou pral jwe youn ladan yo. Ou fè ti kay, mete balèn anndan ti kay la. Egzakteman. Lanp tou, nou te konn fè ti lanp. Nou te konn pran koton, epi lwil, lwil doliv, dlo, epi nou mete l nan yon ti bòl oubyen yon bagay, epi nou fè ti lanp avèk li. Oh my God! Gade yon retour d'âge nou fè. Oh man! Anyway, jodi a la, se sa nou pral montre youn ladan yo. Youn ladan yo, youn nou panse ki safe. Yonn ki pi fasil tou, e yonn nou ka jwe lakay nou avèk pitit pitit nou oubyen pitit nou, e pou nou ka montre ke nou pa bezwen teknoloji an, nou pa bezwen lajan, nou pa bezwen, gen anpil bagay ki lakay nou pa bay enpòtans ki ka itil nou. Pa vre? Paske ou wè la, lè w fè l travay avèk inosans ou, se bagay ki meyè. Epi timoun nan pran telefòn l al sou YouTube, l L ap jwe kekekeke, kekeke. Fè yon lòt ti bagay avèk timoun nan, ou konprann? Men ane sa, moun yo ap fatige avèk teknoloji a. Y ap fatige avèk li. But, teknoloji an bay yon ti break tou. Paske dèfwa, m ba Diana tablèt la, m p ap bay manti. Paske there's nothing else to do. There's nothing else to do. So let's show them how we used to do it. Kijan nou te konn fè l, youn nan jwèt nou te konn enjoy nou lan peyi pa nou an Ayiti cheri, pa vre? Yes, let's do it. All right, medam, let's make it happen. So, dabò, w ap pran yon po, nenpòt jan l ye an. I think yon bokal. Yon bokal, ok. Fò l kristal. Fò l kristal, wi. Ou plen l dlo, ok, men li la. Epi, nou konn mete yon bouchon kola, kola anndan li. Epi, n ap pran yon peni ki piti. M pral avan? Wi. M pral avan. Ok. So, kisa m ap eseye ganye? Sa pou m gen siksè ladan l, pou m reyisi, se pou coin ki nan men m nan tonbe anndan bouchon an. Ok? Si l tonbe anndan bouchon an, yee! M ap jwenn chanmchanm. Yeah. Si m pa, oubyen piwili, tito, nenpòt jan l te konn rele an Ayiti. Ok? So, an nou fè l. So, men ni, epi. Oh, I almost had it. I almost had it. Oh my God. Okay, but Okay. All right. I almost had it. Okay. Oh no! Nou chak la gen de tou. Ou kwè manmi Jò ta vin gen sou nou la? No, no, no. All right, let's see. Waw, wè, wè twit lan. Si l tonbe ladan l, m ap kriye. No! So, premye tou la, nou youn pa genyen. So, medam, an nou fè ti priye. Paske nou pral fè yon lòt tou. At least, Ok? yon moun a genyen. Alright. Konn kisa m mande ti Jezi? I've been good. Please, fè l tonbe nan bokal la. Ok, let's see. My turn again. Alright. Ou wè m te gen anfante an Ayiti? Ok, let's see. Ah! Almost doesn't count. Ok. E nan sa n konn fè kòb la, wi. Oh my God. Let's see. Okay. Kè m ap bat pou li. Last one. Last one. Okay. Let's see. Whoop, m kwè l ap tonbe, wi. Non, li pa nan mitan kounye a. Non! Li pa nan mitan kounye a. That's okay. Li Because, non, li move. Lè Darlene pouse l la, lage Lè Darlene manke tonbe anndan. Exactement. Nou te ka gen sipèvizè ak vini. No, it's okay. It's okay. That's how it is. Drop it. I get you. Oh, pa gen magouy. Pa gen magouy ladan. Ou pa vle m gen. Non, oh. Alright. E Bertine fè konsa, Darlene fè konsa. Ok, let's see. L ap pran wi. She did it! Oh my God, she did it! We have a winner! I got it! Ok, lè nou te off the air, Manmi Jo di konsa, se yon ti jwèt m te konn fè anpil wi, toutan m konn gen kòb ladan l paske m toujou genyen. Mwen te konn jwe. Oh my God! Ok, sa n ap ba li, kisa l ganye? Here we go. Yep. That's all. Oh my God, that was so Okay, thank fun. you. Oh, amazing. Ti jwèt sa li vrèman senp. E sa m renmen ladan l, focus. Yep. And then ou pa ka fè l pou kont ou, it's a team effort. Exactly. Tout moun patisipe, epi tout moun fè l avèk kè kontan, lajwa. Paske menm lè m pèdi, m ta renmen pou Manmi Jo genyen, m ta renmen pou Berthe genyen. So sa vle di, lè ke an fanmi ou reyini lan fèt Nowèl sitou, toujou aplodi e ankouraje epi fè des aktivite k ap rekonekte ou avèk fanmi ou. Espesyalman si ou gen yon paran ki gen anpil timoun, imajine ou gen 6 timoun k ap fè bri nan yon kay, epi ou pran bokal sa, ou mete sou tab la, manman avèk papa la kòm jij. Exactement. Ah, tèt chaje. Tèt chaje anndan kay la. Ok, medam. Pa okipasyon. Nou ta renmen ou menm, si ke se premye fwa w ap gade ti jwèt sa, eseye l lakay ou. Eseye l. E kontakte mwen sou social media, kontakte nou tout nan la. Yes, yes. Epi voye ti clip, ou ka fè sa. Teknoloji an ase avanse. Voye ti clip, m ta renmen wè kijan yo jwe Ke w apresye ti jwèt la. Exactement. E m ta renmen wè kijan, ki siksè yo gen ladan l tou. Ki siksè yo gen la. Èske yo jwenn timoun ki renmen l? Wè, wè. Ok, so nou pral pran lòt poz, rete branche paske pa gen Nowèl san kado! San kado! Rete branche, n ap pran poz, ou sou Off Limits, n ap tounen talè. W ap gade BCN, Boston Caribbean Network. Mèsi paske nou te rete branche Off Limits. Nou pale anpil bagay osijè Nwèl e nou konnen nou menm Ayisyen nou fete Nwèl tout jan. Manje anpil diri a pwa kongo e ke nou fè bon ti kremas nou. Men gen yon lòt bagay tou nou konn fè. Sa k rele kado a, anpil moun, kèlkeswa granmoun nan, depi li rive nan Nwèl, li espere ke yon moun ap pote yon ti kado ba li lakay li. Sa vle di ke nou menm ki nan Off Limit, nou pa kapab rete la pou direktè a ta fè yon jès avè nou. Ok? Kounye a la, se sa nou pral gade la. Nou pa gen moun ki konnen kilès moun, paske direktè a se li menm ki fè tout bagay. Ok? Nou pa konn kiyès, nou pa konn kiyès ki pran nou. Nou pa konn nan men ki moun nou pa konnen, Darlene pa konnen. Nou pa konn nan men ki moun nou pral jwenn kado a. M te fè rèv, wi, m te fè yon ti rèv, m pa konnen. Yon ti zwazo te vin di m kiyès ki te jwenn. Fè le rêve. Ok? So, échange de cadeaux, tout fanmi konnen sa depi nou ap viv an Ayiti. So nou pran desizyon pou nou fè l paske se yon sèl fanmi ke nou ye, off limits, we like sisters, mothers, brothers et tout. So nou pral fè echanj de kado pa nou an pou nou selebre tradisyon Nowèl lakay nou. Bon medam nou pa bezwen pale anpil, se mwen menm ki pi granmoun nan show a la, nou deja konnen sa deja. Se mwen menm ki pi granmoun, m pral kòmanse! Oh, fon ti chante Nowèl. Ti chante Nowèl. Sa se ti wòb 90s mwen. I love that dress. I love it. Oh, that looks like me. I don't know. Kòman fè l pa look like me? It could be like, it could be me. Ok, let me see. That's my color. I mean, I don't know. That's my color too. It is your, oh my God. If it is your color, Amy, I can give it to you if it is your color. Mwen di wi. Maybe it could be, it could be Eddie. It looks like me. I'm waiting. Okay, you chose it, look like you, it's you. Okay, get it. Okay. Okay. Anyway, I'm sorry, guys. Okay, give her Because here. I put the name. I was looking for the name. I don't know where is the name. Give her here. Where it is? The name? Fò m ta ouvri l m ta di w non an. Men. Okay! Darling! Okay. Ah, ou wè se sa w te bon verite. Oh, thank you so much! Okay. Open it! Open it! Open it! Epi m te di m gon sèl defo. Ah, moun yo bezwen wè sa k ladan. Kado, papye kado. Depi m piti, menm ti defo a, m p ap chire papye kado. Darlene, mwen menm tou wi. M pa renmen chire papye kado non. Depi m piti wi. Darlene, kisa w konnen m fè? M pran yo, m twaye yo, m save yo, m di pou next year. Ou pa bay yo pou happy birthday non. Alright, alright. Mezanmi, a laj m rive ankò, tout mès ale. Audience la enpasyan, Tout mès ale. Darlene. Yo ta renmen wè. Oh, what is it? What is it? We wanna see. This is Oh, okay. beautiful. Bon, m met sa la toujou. Oh! Oh. Oh, m pral fè smoothie nèt. M pral juicing. Oh my gosh, this is it. This is my gift. I love it so much. Bon, m bay hug. Oh my God, I'm gonna cry. Moun ki konnen m konnen m ka kriye vre wi. Alright. Mwah, thank you so much. Alright, so my turn. Because li rive sou mwen. Ok, so this is my gift. Ok. Kiyès ki renmen voum voum? I like it. Medam. Tree farm. Kiyès ki renmen voum voum? K ap voum machin. Tout moun renmen machin. Ou renmen machin? Yeah. You just got a car, didn't you? Yeah, she has a new one. A new one? Ki new? New new? Oubyen new? Not new. Ah, New. Manmi Jo, ou renmen farm stuff, don't you? Yes. You like, Especially I like that car. You like this? You The do? truck. Fits you? Let me see that car. Ok, kisa po w renmen? Atifisyèl oubyen natirèl? Well, I don't have any problem with natural or artificial. Are you I like sure? sapin, yeah. So you open to whatever? I don't mind. So, èske w rann tèt ou kont ti kamyon sa gen yon pyès, yon sapin? Yes, All right. yes. So that's it. Yes. You can have this. Joyeux Noël. Thank you. Thank you. Sapin sa pa pou ou. E pou Bethany. Oh, Open it, open it, open it. I see babe. Babe power. Oh, e pa w pran kado a pou kont ou. Okay. So I like the way you Oh, look are, at this. you are chic. I see her vrèman elegant. Look at this. Let me see, let me see, let me see. Look at it. Yes, so I like cute, that yeah. one. Fluffy. Yeah. So joyeux Noël à vous. Actually. Merci to be Well, part of me. Since pa gen anpil moun la, nou gen sèl moun ki nou gen sèl moun ki rete, m pa ka Could it have fun. be for the producer? Well, Merry Christmas. We're waiting. We're waiting. Open it, open it. Kè m bat pou tout moun k ap ouvri kado yo, gade yon We're istwa. waiting. Oh, open. Ooh, this is Mrs. Kochi. We're still waiting to open it. This is Mrs. You gotta open it. This is Mrs. Kochi. Oh. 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 Se pou montre kat. Oh my God, this is beautiful. Oh. Merry Christmas. Thank you. This is what Noel is all about, you Yes, guys. yes, Family, gift. Gift, yes, yes. Oh, wow. So, ou menm k ap swiv emisyon sa, n ap di w mèsi paske kado pa w lan ke nou jwenn nan ou, se paske ou ret chita la, ou branche, e ou swiv emisyon sa ansanm avèk nou. Nou di w mil mèsi poutèt sa. So, medam, ou konnen toujou gon fen avèk bon bagay. Wi, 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 wi. E menm lè fèt Nwèl, kado, e lanmou, akèy, w ap di orevwa, bon, kè a pran frap. Exactement. So, I don't wanna say goodbye. I wanna say see you next year. See you next time. E sa m ta swete pou lòt ane pwochen, si Dieu veut, m ta swete pou nou rete jan nou ye an, men beaucoup plus fort. Plus fort, yes. Poukisa? Paske nou travèse yon moman ki te vrèman difisil, nou aprann de li, n ap pran ti pati sa a pou nou mete plis nan sa 2021 nan ap pote pou nou. Yes. So, mwen menm, m ap di nou mèsi paske non sèlman nou se co-host mwen, nou se yon fanmi pou mwen, nou tounen zanmi pou mwen, e m apresye sa anpil, anpil, anpil. So, m ap di nou mèsi e joyeux Noël. Joyeux Noël. Mèsi, Darlène, e ke nou konnen ou nan kominote a lontan e ke nou pale anpil. But se te yon plezi pou mwen, pou nou vin nan menm anndan kay la, pou antre nan Off Limits, nou vin nan BCN, nou vin fòme yon fanmi. Sa vle di ke mèsi e joyeux Noël. Joyeux Noël, Bertine. Joyeux Noël. Bon, m te byen kontan avèk nou jodi a, medam. Nou konnen se Nwèl e menm si nou pa ka gen yon gwo fèt, men kanmenm, sa n sot fè a la a, so, gen bagay. Li fè m kontan. So, n ap tèmine emisyon sa a, an ti jan konsa, but nou pral rekòmanse l konsa. Konsa! Paske 2021 nan ap vini sou nou. So, mezanmi, fanmi, mèsi paske nou ankouraje nou. Mèsi paske ou rete fidèl a nou e ou toujou branche sou Off Limit nan BCN. Joyeux Noël! Bonne année! Ciao!